Nous avons avec nous à l'antenne l'artiste bien connu e sou non sa ki se Ed Laza, ki se yon animatè. Ed Laza, ou sou liy nan deja ansanm avèk nou a l'émission exclusive Actu. Non pa m se James Bertrand, n ap avanse. Ed Laza, bonsoir, kijan w ye? E bon, e m ap di bonswa James Bertrand, e m ap di bonswa tout fanatik Ed Laza, spesyalman ki te toujou konn danse Ed Laza, e nan tout kat kwen peyi a, ke se swa Ayiti, ke se swa Sendomeng, ke se swa Brezil, Chili. Ok. Sa k fè m ka di peyi sa yo, se paske se peyi sa yo m fè deja, vi avèk karyè atistik mwen. Ok. E an jeneral, m ap pwofite salye peyi Dayiti. M ap pwofite salye ankò twazyèm sikonskripsyon an. Paske m se yon atis tout moun konnen deja ki soti andedan twazyèm sikonskripsyon an, ki se yon sikonskripsyon yo mete nan yon pozisyon pou fè santi ke li se yon geto, pou fè santi ke geto sa a se yon move geto. Paske ann di, anndan twazyèm sikonskripsyon an, ou jwenn Vilaj de Dye, ou jwenn Gran Ravin, ou jwenn Ti Bwa, ou jwenn Bòlòs, ou jwenn yon pakèt zòn. Men mwen menm, mwen se yon atis ki soti anndan twazyèm sikonskripsyon an e ki soti espesyalman sou Bisantenè. Pou moun ki konnen byen. Lè m di sou Bisantenè, Bisantenè fè pati de Vilaj. Men, pa rapò avèk karyè m, m panse ke apre Kote Plezi a e m prale, ki se yon mizik ke m fè ki fè anpil hit, tout moun konnen. Apre Vakana, Kite m jwi lavi m, avèk yon pakèt lòt mizik ke m fè. Bon, m te vin fè yon poze sou karyè m. E sesi, nan moman ke m te chwazi poze sou karyè m, se vi avèk lè Matisan li menm te rive nan yon pozisyon kote ke te gen deblozay ladan l. Moun t ap kouri pasi pala, agoch adwat. Paske tout lè m t ap kontinye karyè m, m t ap mennen karyè atistik mwen, m te toujou rete Matisan. Donk ou pa t, eskize, Ed Laza, m pa, ou pa t kanpe sou karyè atistik ou, men ou petèt pa t jwe. Wi, non, lè m di ke m kanpe sou karyè atistik mwen, e se pa kòmsi ke m pa, se pa kòmsi ke m pa fè mizik. M te toujou konn fè mizik e tou dènyeman la, nou ka wè m te sòti yon mizik, ou konprann, ansanm avèk Izo, atis mafya mond lan, ou konprann, bon, kòm nou dizon, ou konprann, e sa vle di m pwodui, se sof ke m te just pa jwe, wi avèk m te moute Sendomeng, m al jwenn madanm mwen, m t ap viv Boca Chica, m fè yon, m fè prè de 1 an 6 mwa Boca Chica ap viv ansanm ak madanm mwen ak pitit mwen, m te jis ret dèyè a, m gen studio dèyè a, epi m just pwodui epi lage, men pa kòmsi al jwe pwogram, yon seri de bagay. Vi avèk, nou konnen, m se youn nan atis ki sibi nenpòt 3 a 4 fwa deja pou geto a. M se nèg yo arete a tout madanm mwen deja pou twazyèm sikonskripsyon an. M se nèg ki pran bal deja. Kote ke DJ se Bimix tout moun sonje ki te mouri nan machin mwen lè ke m ta pral jwe mwen menm Fantom yon pakèt lòt atis ki te soti nan ri Nikola deja. Sa vle di, m mèt di w an gwo, e gon seri de bagay k ap di nan lari a jounen jodi a, ou konn sa k fè yo pa etone m, se paske m fini pa konprann jodi a gon seri de obstak ki te rive m avan yè, se yon fason menm m kapab di lajistis peyi Dayiti t ap fè pou yo detwi karyè Ed Laza. Paske. Men, ekoute Ed Laza, ki sa k fè, ki sa k fè ou di lajistis? Paske jiska prezan dosye a se yon dosye ki medyatize, se yon dosye ke moun ap jwenn sou radyo, entènèt epi tou televizyon. Èske gen yon rapò ke dcpj mete kòm avi de rechèch dèyè Ed Laza deja, ou di mwens sou vrè non li? Non, ban m di w, pa gen yon rapò ke dcpj mete dèyè Ed Laza. Dayè, dcpj pa t ap janm ka mete l nan pozisyon pou l ta mete yon rapò dèyè Ed Laza, paske m raple m ke lè yo te arete m ak madanm mwen, yo te chwazi mete dosye, yo di m se kidnapè, yo di m se sesi, yo di m se sela, yo di m se se lòt bò. Paske menm jan sa TT jounen jodi a kanpe l ap di la, yo te di yo deja. Ou konprann? Lè yo te arete m ak madanm mwen, lè sa m te sot jwe vrèman nan Vilaj, ansanm avèk yon pakèt lòt atis, men se mwen ki te gen posiblite pou m te kwaze avèk lapolis nan wout ke m t ap fè a madanm mwen nan machin ki fè yo te arete m, ou konprann? E sesi, y arete m, mwen lage legal, m pase pa dcpj, yo pa t jwenn ankenn nòt, ankenn dis, dat sou mwen. Ou konprann? Sof ke yo te arete m avèk yon machin, sof ke yo te arete m avèk yon machin, yon RAV4, yon RAV4, non, yon Gran Vitara wouj grena, yo pa t ban m machin sa. Sa vle di tout sa yo m kapab di w, se takinen, sa rete 1. Dezyèmman, m panse ke Ed Laza se yon atis menm jan avèk tout atis. Ed Laza pa yon atis, pa sèlman atis ki soti anndan twazyèm sikonskripsyon an. Ou wè sa m vle di w la? E Ed Laza se yon atis, pandan l soti anndan twazyèm sikonskripsyon an, k ap bay tout moun plezi, k ap bay tout peyi Dayiti plezi, ensi de swit lòt peyi. Men m pa wè pou ki rezon jounen jodi a pou se tout radyo, tankou m ap gade avanyè, pandan m lakay mwen, m kouche sou kabann mwen a madanm mwen a pitit mwen, m tande moun ap rele m agoch adwat, y ap di m mon sentè de TT ki konn fè emisyon k ap pale de mwen, men apre sa, apre yon ti tan ankò, m tande Morvan. Bon, byen ke moun sa yo se pa de moun ke m konn pale avè oubyen ke m konnen nan sans kòmsi bagay, m just konn tande y ap pale de moun sa yo, di tèl moun sa yo e tèl jounalis e tèl dis e tèl dat. Ou konprann? Men kòmsi m pa konn ap pale avè yo. Men m pa wè rezon sa. Paske m panse ke mwayen y ap kreye pou yo detwi karyè m nan, yo te fè sa plizyè fwa deja. E sesi m toujou bat pou m sòti anba men yo. Kesyon an, Ed Laza, Ed Laza, kesyon an jodi a, poukisa se ou menm ke tout atak sa yo fèt? Èske ou pa gen de soupson? Èske petèt se ta de moun ki anvye ansanm avèk evolisyon atistik ou? Pale ansanm avèk nou. Di nou, di nou kisa w sispèk oubyen kisa w konnen? Monchè, ban m di w, mwen menm, m pa pral di sa m sa m sa m sa m konnen non. Ou wè sa m vle di w la? Paske sa m te ka di, m rive nan yon pozisyon la pa rapò avèk pozisyon yo mete m nan. E m raple m ke m te fè yon entèvyou deja lè m te nan Ri Nikola, m te pale de sa. M te di yo sa. Pa gen moun ki ka di m kisa pou m fè avi m. Pa gen moun ki ka di m kibò pou m al jwe ak kibò pou m al jwe. Dayè, m se yon atis k ap kenbe mikwo, m se yon mizisyen palè. M jwe pou tout moun nèt. Udmo, baz Udmo. M gen 3 zan depi m ap jwe pou baz Udmo ki konn fè pwogram sou Channmas la. M panse si m te nan kidnaping, yo menm tou, yo pa t ap mete m nan posiblite sa yo. M panse si yo pa t rekonèt mwen antanke atis, lè yo rele m pou yo mande m pou m jwe pou yo, m mande yo tan, yo pa t ap chwazi mete l disponib pou m vin jwe, pou m vin ba yo plezi. Ou wè sa m vle di w la? Apa de baz Udmo, m konn jwe pou anpil lòt polisye ki konn swadizan ki mete yo nan sans pwomotè, lè yo fè pwogram, ki rele m, ki dis ki dat. M pa janm jwenn yon kòmsi yon mo oubyen yon bagay. Men poukisa jounen jodi a, ok, apre arestasyon, apre kòmsi yon seri de lòt kòmsi obstak ke m jwenn, poukisa jounen jodi a, swadizan TT ap kanpe ap di o Ed Laza konn al fè kidnaping, Ed Laza se chofè machin 5 segond ki konn al fè kidnaping, e Ed Laza se dis, se dat, se sesi, se sela. Men èske. Ou konn ki kesyon ke, ou konn kisa m ta renmen sèlman? M ta renmen kòmsi pandan TT di sa, paske m plis wè kòmsi sou entènèt la m t ap gade, gen kèk foto kòmsi m wè yo pran foto m, foto atis mwen kòmsi yo mete, yo chache yon zam, yo kole, yo fè yon kolaj, yo mete l ansanm avè l. M t ap plis renmen yo gen yon prèv de sa yo di a. Men èske Ed Laza, èske Ed Laza gen de rapò, gen de rapò reyèlman ansanm avèk mesye anndan vilaj yo ki se bandi? Èske gen sa? Bon, e wi m ka di m gen de rapò, men rapò ke m ka di m genyen an, se de rapò sosyal, anyen ankò. Lè m pale de rapò sosyal, yon pwogram ap fèt e nòmal, m se atis anndan twazyèm sikonskripsyon an, manman m ap viv ladan l, pitit mwen ap viv ladan l, madanm m ap viv ladan l, se nòmal si gon apwòch ki fèt avè m, keseswa whatever geto a, ke l te Vilaj, ke l te Tibwa, ke l te Gran Ravin, ke l te Pilat, pou m al jwe pou yo. Menm jan m konn abitye al jwe pou tout lòt geto, tankou Lasalin, Bèlè, whatever geto k rele m nan, paske m di w sa deja, m se yon mizisyen palè, m la pou m moute drapo pou tout moun. Men gen des atis tou ki konn, gen des atis ki konn fè de deklarasyon tankou Tony Mix ki t ap, ki te bay yon anekdòt nan yon antrevi ke l te gen nan yon medya, kote ke misye te di ke E anndan vilaj la, nèg yo gen kontwòl tout atis nèt. Si yo rele w pa vin jwe, gen posiblite pou y al chèche w kote w ye a pou fè w vin jwe. Èske Ed Laza li menm li te rive nan yon peryòd konsa, kote ke si l pa jwe li gen de menas e gen de avantaj ke Ed Laza genyen jodi a anndan twazyèm sikonskripsyon an ke l pa ta renmen afekte? M pap ba w manti, mwen menm tankou ban m di w, m pap rive nan yon posiblite konsa. Ou konn sa k fè m pap rive nan yon posiblite konsa? Paske se anndan geto a m fèt, se la m leve, se la m sòti. Sa vle di, whatever pwogram nan k ap fèt, depi yo bezwen m, yo konnen, depi yo kontakte m, yo pa gen presyon pou yo met sou tèt mwen pou m vin jwe. Se nòmal, m ap toujou mete m nan pozisyon pou m vin jwe paske m konnen mwen menm se anndan geto a m ap viv, fò m jere tèt mwen, fò m jere fanmi m, fò m jere madanm mwen k anndan geto a, fò m jere pitit mwen. Ou konprann? Ok. So men m pa gen kòmsi presyon m pral gen sou tèt mwen. Bon, brèf, m panse Tony te eseye pale konsa tou. Bon, e gen baz ki konn abitye fonksyone konsa. Men m pa panse anndan twazyèm sikonskripsyon an gen jan de bagay sa yo. Men jiska, jis, m pa, m fini pa stop anndan twazyèm sikonskripsyon an pou le moman. Sa vle di pou le moman m kapab di ok, wi, Ed Lazarre, ok, li anndan twazyèm sikonskripsyon an, bagay. Men tout moun konnen, ou konprann, e pandan m gen kay mwen nan zòn nan, ou konprann, se nòmal, dèfwa m konn al fè yon 2, 3 semèn Sendomeng, dèfwa tou m vini, m poze nan baz mwen, m poze lakay mwen, m poze nan zòn mwen, paske pa gen moun nan zòn nan ki pa konnen m. M p ap ba w manti, yon moun te mèt, amwenske moun sa, kòmsi, lè m fèt, li mouri anvan m fèt. Men depi moun nan te nan zòn nan, menm lè l te kite zòn nan 5, 10 an, 15 an, depi l ap viv nan zòn nan, se moun zòn nan li ye, li pa gen dwa pa konn Ed Lazarre. Men Ed Lazarre, Ed Lazarre, Ed Lazarre, ann gade pwen sa ansanm, ann gade pwen sa ansanm, Ed Lazarre. Ou la? Ann gade pwen sa ansanm. Èske nan moman n ap pale a la, ou o nivo de twazyèm sikonskripsyon an, ou Ayiti? Sa w di m pa tande, reprann kesyon an mwen. Mwen di w konsa, èske nan moman n ap pale la, kou pandan n ap fè entèvyou sa la, ou Ayiti, ou nan twazyèm sikonskripsyon an? Wi, nan moman n ap pale a, n ap fè entèvyou a, m Ayiti, mwen nan twazyèm sikonskripsyon an. Ok, ann avanse. Ok, ann avanse. Talè, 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 anvan w bay rezon an, anvan w bay rezon an, ann avanse. Èske Ed Lazarre, antanke yon atis, nou kapab di se yon notab kiltirèl ki anndan twazyèm sikonskripsyon, èske w remake tou genyen de sitwayen pezib ki kontinye ap viv nan menm espas sa, twazyèm sikonskripsyon, presizeman Vilaj de Dye? Eskize m wi, m pa konn, m tande, m on ti jan tande w, pa twò tande w byen. Eseye reprann kesyon an byen pou mwen, paske w konnen. Wi, mwen di konsa, Ed Lazarre, antanke yon atis ki gen yon notoryete kiltirèl, anndan twazyèm sikonskripsyon an, jan w di a, ou jwe pou tout geto yo, e ikonpri Gran Ravin, Tibwa, Vilaj de Dye, e Lasalin, Site Solèy, etsetera. Donk se, antanke atis, yo rele w pou vin vann yon pèfòmans, ou al vann pèfòmans, yo peye w lajan w, etsetera. Mwen mande Ed Lazarre, èske li remake pandan li o nivo de twazyèm sikonskripsyon, presizeman Vilaj de Dye, gen dotre sitwayen, gen lòt sitwayen pezib ki toujou nan menm espas la k ap viv tou. Bon, si se pou sitwayen pezib, m panse. Non, se pa èske, èske gen lòt sitwayen, èske gen lòt sitwayen pezib anndan? Wi, si se pou sitwayen pezib, m panse yo chaje. Lè m di w chaje, m mèt di pou le moman la, ann di tout moun konnen Matisan se yon zòn ki t ap, ki te nan goumen. Tibwa te nan goumen avèk Vilaj, avèk Ravin. Sa vle di, gen anpil moun ki te kite, ki te kite zòn nan. Ou wè sa m vle di w la? Men, vi avèk lapè ki vin fèt la, e se rezon sa ki fè tou m chwazi kòmsi retounen lakay mwen. Ou wè sa m vle di w? Se rezon sa ki fè m chwazi retounen lakay mwen avèk madanm mwen, avèk pitit mwen, paske nou konnen alepòk, zòn nan te gen kòmsi goumen, ou wè sa m vle di w, tout moun te kite zòn nan. Men kounye a, parapò avèk lapè ki vin genyen, m mèt di w, 80 pousan moun gentan retounen nan zòn nan. Lè m pale de nan zòn nan, m ap pale de Vilaj, m ap pale de Bisantenè, m ap pale de Matisan, m ap pale de Fontamara. Ok. Donk zòn sa yo la, zòn sa yo la yo kòmanse, yo kòmanse retounen aktif nan moman n ap pale a. Donk èske se goumen ki te genyen an, se gè ki te genyen ki te met Ed Lazarre deyò tou nan twazyèm sikonskripsyon an? Sa w di? Èske se gè ki te genyen an, gwoup nèg yo ki t ap goumen antre yo, èske se sa k te mete w deyò, ki te fè w kite twazyèm nan tou? Bon, se, wi, m mèt di se gè ki te genyen espesyalman, men gè ki te genyen an tou, e ou konprann, paske mwen menm, ann pran egzanp, tankou w ap gade, Shedy se yon atis ki soti anndan twazyèm sikonskripsyon an. E gen answit de lòt atis ki soti anndan twazyèm sikonskripsyon an. Ou konnen depi se nan moman gè, menm lè ou se yon atis ki koni, tout twazyèm nan konnen w, men nan moman an, ou menm fòk ou sanse jere tèt ou yon fason, ou wè sa m vle di w? Egzakteman, ou mete w a kouvè. Ou wè sa m vle di w la? Sa vle di w ap wè gen anpil atis ki te anndan twazyèm sikonskripsyon an, pa rapò avèk goumen ki te genyen an, nan moman ki te gen goumen, w ap wè yo te evakye de twazyèm nan. Men se pa paske yo konnen ke yo p ap ka retounen lakay yo a nenpòt kèl moman zòn nan ta vin bon. E se si vin gen lapè vrèman vre, w ap wè tout atis yo prèske sanse tounen lakay yo. M pa pral fè eksepsyon pou m al di men gen atis ki tounen, men gen atis ki pa tounen, paske m pa vin pale de lòt atis, m vin pale de tèt mwen. M vin pale de mwen menm. Jounen jodi a, y ap di on seri de bagay nan lari a ki pa sa. Èske menm on fwa, èske menm on fwa Ed Lazarre konn gen rapò avèk zam oubyen goumen ki gen Vilaj de Dye yo? Èske on fwa Ed Lazarre konn gen rapò avèk zam? Avèk kisa ankò di? Epi tou goumen, batay, zak kidnaping ki gen anndan Vilaj de Dye yo. Pote yon eklèsisman sou sa. Eskize m pou m ka tou reponn tout dirèk. M panse ke ou konn Ed Lazarre, ou pa konn Ed Lazarre etanke gang, ou pa konn Ed Lazarre etanke batayan, sa etanke kidnapè. M panse ke ou konn tande pale de Ed Lazarre, ou konn Ed Lazarre. Non, la mwen vle, la mwen vle, la mwen vle ou pale, ou reponn pou lopinyon piblik. Meyè moun ki ka, meyè moun ki ka defann Ed Lazarre nan moman sa la, se Ed Lazarre ki ka defann Ed Lazarre. Kòm etan done ke dosye a, li sou rezo yo e yo enpengle w, jounalis enpengle w nan dosye sa. Meyè moun ki kapab pote dè demanti ou dè rektifikasyon ou dè zeklèsisman, li se Ed Lazarre. Donk, mwen menm, antan ke yon jèn jounalis ki ap fè ekilib, ki sosyal e politik alafwa, mwen chwazi poze w kesyon sa e ou menm pou kapab reponn, pou eklèsi avèk gran piblik la e entènot yo. Ban m di w bagay, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Wè si, wè si, wè si, wè si, wè si, m mèt di boujwazi yo, oubyen, paske kòm se yo k bay zam, ou wè sa m vle di w? Se boujwazi yo k bay zam, se sektè prive a k bay zam. Ou konprann? Leta ayisyen an tou fè pati de zam k ap antre nan yon seri de bagay. Ou wè sa m vle di w? Si yo bezwen m kenbe zam, just di Ed Lazarre oke, bagay, kenbe zam, kenbe zam swadizan pou lè n pou lè n pral pou lè n pral boule tèl machin oubyen n pral kraze tèl kote pou ka kraze l pou nou. Oubyen pou lè n fè bagay, ou wè sa m vle di w? Si yo bezwen m on izo e pou yo di m. Si yo bezwen m on krisla e pou yo di m. Si yo bezwen m on ti lapli e pou yo di m. Men se pa kòmsi dè fo enfòmasyon pou y ap chache, pou y ap mete sou do m. Ou wè sa m vle di w? Mwen menm m s on nèg a kran, m s on nèg a bon sans mwen, a may mwen. Wi m ap viv anndan twazyèm sikonskripsyon an. Wi m ap viv Bisantnè. Wi m ka di m ap viv anndan vilaj. Paske Bisantnè fè pati de vilaj, tout moun konn sa. Ou konprann? Aktyèlman la, paske gen lapè nan tout twazyèm sikonskripsyon an. Menm jan avèk tout atis ki vin viv anndan twazyèm sikonskripsyon an, ki te gen kay yo, ki te ale, ki retounen lakay yo. Men, enfòmasyon ke m wè swa TT oubyen Morvan ap pale, oubyen kòmsi m tande lari a, bon, pa, se yo ki mete mit sa yo nan tèt li. Ki mete mit sa a nan tèt pèp la, ou konprann, pou ap di Ed la sa se chofè machin, Ed la sa se. Bon, pa egzanp, gade yon bagay yo chwazi fè. Pou montre w tèlman kòmsi peyi Dayiti plis kwè nan detwi moun ke konstwi. Sexy. Sexy al jwe anndan yon vilaj yon sèl fwa. E Sexy pa ret anndan vilaj, Sexy pa konn dòmi anndan vilaj. Kounye a la pou yo rete pou y ap di, pou TT di, oh Sexy se anndan vilaj, Sexy li konn wè lamanch long, bon. Monchè. Bref, e gon voice. Ou konn sa k fè gon seri de lòt, ou konn sa k fè gon seri de lòt atis ki fè yo poko janm ka, yo poko di bagay sa yo de yo tou? E paske yo konnen shit. Paske ban m di w, e gen tout kategori de atis. Gen atis k ap fonksyone nan etchenmay la la, li tout gen tout bon yo nan men l, medya pa pral pale de li paske lè yo, lè yo, lè gen, lè laplipa ladan yo, paske laplipa gen, laplipa nan medya yo, gen anpil medya e ti sousou yo ye. Depi yo bezwen 25 sè, 25 goud, 50 goud la, ou ba yo l, yo pa pral pale tenten de yo. Sa vle di, sa vle di, ekoute, Ed Lazarre, sa vle di la, sa vle di la ou ban, ou, mwen mèt di endirèkteman ou ba nou on enfòmasyon pou di gen lòt atis ki konn antre anndan men jounalis pa chwazi pale de yo. Nòmalman monchè, kòman sa, sa w ap di la menm? Ban m di w, tout atis ki fè pati, ki anndan peyi Dayiti, ki se ayisyen, ki se yon atis ayisyen, li la pou l bay tout kote sèvis, tout geto, ke l te pwovens, ke l te Pòtoprens, ke l te wadèvè kote a. E anpil atis yo toujou al bay sèvis. Lè y al bay sèvis la, yo pa sèlman yon sèl kote y al bay sèvis non. Yo konn, yo jwe Gran Ravin, yo jwe Tibwa, yo jwe Lasalin, yo jwe Pegivil, yo jwe Laplèn, yo jwe tout kote nan 4 kwen peyi Dayiti a. Menm jan mwen menm tou m konn jwe tout kote nan 4 kwen peyi Dayiti a. Ok, ok. Men poukisa se mwen menm? Ok, men kounya la Ed Lazarre, gon dosye, gon dosye voice ki nan lari a. E de jounalis di yo jwenn voice sa yo sou de gwoup. Non Ed Lazarre site, non Sexy site, kòm kwa ta gen de jèn fi ki t ap fè krèy pou Izo, pou Manno e Ed Lazarre, yo di Ed Lazarre Sexy te la. Ki sa ou kapab pote kòm limyè sou enfòmasyon sa? Èske se yon trak? Èske se yon verite? Ou dimwens, pale avè nou, eksplike nou. Ban m di w bagay, ban m di w bagay. E, m panse, m panse, mwen menm, ou konn sa k fè m p ap di twòp bagay nan bagay krèy sa w ap pale a? Se paske pandan m ap pale ansanm avè w la la, m gen manman m k ap tande m, m gen papa m k ap tande m, m gen ti sè m, m gen 3 ti sè m k ap tande m, e sesi, m gen madanm mwen k ap tande m. Pou m pa di pitit mwen ki poko gon lespri avanse pou ta konprann ke s on entèvyou m ap fè vi avèk yon seri de dosye yo met sou mwen. Ou wè sa m vle di w? Sa vle di, m panse ke si m t ap gen pou m fè krèy, m se yon atis k ap jwe tout kote, m al Sendomeng, m ap wè bèl fanm, m al yon seri de kote, m ap wè bèl fanm. E tou, e nan geto a m ye tou, menm lè m t ap gen pou m fè krèy, m t ap gen pou m fè yon krèy prive, m t ap gen pou m fè yon krèy etanke atis, kote ke m te ka toujou envite tout lòt atis ki zanmi m ladan l, oubyen patnè m ladan l. E tou, m panse si Izo t ap gen pou l fè krèy, se pa mwen yo t ap envite. Ou konprann? Paske Izo, li konnen m etanke yon atis. Menm jan l konn yon pakèt lòt atis etanke yon atis, etanke atis. Lè l rele yo, li rele yo etanke atis vin bay, vin jwe pou geto a. Menm jan lòt chèf ki anndan twazyèm nan, lè yo rele yon atis, yo pa rele l nan okenn kontèks bagay krèy, bagay sesi. Sa vle di, m panse ke bagay medam k ap pale. Bon, mwen menm pèmèt ke m di sa, de moun sa m tande yo di k ap pale a, m pa menm konnen yo menm. Bon, ok. Ed Laza, an nou gade yon lòt kontèks. An nou gade yon lòt kontèks ki gen anndan peyi a. Anpil atis toujou di, depi se yon chèf gang, depi se yon bandi ki rele l vin jwe nan yon geto, li pa ka pa ale. Èske se vre? Pale nou de sa. Li pa ka pa ale. Pa nenpòt kèl fason, whatever atis yon geto rele a, fè l si geto a pa gen zam. Ou konn sa k fè m di w l pa ka pa ale? Ban m di w yon bagay. An n pran yon egzanp ki trè klè. Peyi Dayiti n ap viv ladan l jounen jodi a la, m p ap ba w manti. Ou te mèt te Maksèn, ou te mèt te prezidan de, bon m pa bezwen di prezidan dayè nou wè kòman Jovenel mouri. Ou te mèt te, ou te mèt te sa w te ye a. Pa gen oken moun nan peyi Dayiti pandan w ap viv, apa de gang yo, inosan wi, ki gen ase sekirite pou l bay tèt yo. Menm direktè lapolis la. Ed Laza, Ed Laza ou di w gwo pawòl la wi. Yon chèf gang, yon chèf gang chwazi rele yon atis pou vin jwe pou li. Bagay sa yo. Epi lè l di a rele atis la, bagay sa yo. Epi atis la chwazi di l p ap vin jwe. Pandan Atis la gen dwa pral jwe la Okay, kote pou l pase? Matisan pou l pase. Admeton ke si chèf gang ki te rele l la se yon chèf gang Matisan, si l chwazi kenbe atis la pou l fè l chante pou li nenpòt 20 mizik san baf, san DJ, san enstrimantal. San enstrimantal, san anyen, l ap fè l wi. Li ka pa chwazi mete l nan yon pozisyon konsa, ou konprann? Men l ap fè l, sa vle di pa gen atis ki gen ase sekirite pou tèt yo si yon chèf gang rele l pou l al jwe pou li pou l pa al jwe. Ok. Men si toutfwa, si toutfwa ke yon chèf gang ta rele yon atis, atis la refize al jwe pou li, li pa ale, ou menm kòm yon nèg k ap viv nan geto a, gen kèk bagay ou wè, ou ka pa chwazi pral pale sa w wè nan geto a paske se pa bi entèvyou a. E sa petèt ou wè tou, ou pa patisipe ladann, gen dwa se pa dwa w pou pale l, bagay konsa pa gade w, se viv w ap viv. Men èske pa gon lòt mwayen tou ke atis yo te kapab pote solidarite yo ansanm avèk popilasyon an, ansanm avèk pèp ayisyen an k ap sibi anba yon men yon seri de nèg ak zam, si yo di yo pa ale, ki lòt desizyon wè yo te ka pran si yo ta chwazi pa al jwe? Monchè, m santi ke mwen menm, m p ap ba w manti. Kesyon sa, li pi fasil pou se yon chèf gang ki pou ta reponn li. Paske se chèf gang nan k ap konnen si l rele atis la, l pa vin jwe pou li, kisa l ka fè l ak kisa l pa ka fè l. Kisa l ka di l ak kisa l pa ka di l. Men sof ke, anndan reyalite twazyèm nan, m kapab di, m poko janm wè kote ke swadizan yon chèf gang rele yon atis vin jwe pou li, e menm lè atis la, bon menm lè chèf gang nan swadizan te peye atis la, atis la gen yon difikilte pou li pa vini, pou l ta reyaji avè l yon fason mal. Ou konprann? Men ann di anndan reyalite peyi a, vi avèk ensekirite peyi a, atis la pa gen pou l pa al jwe. Paske, pa bliye atis la li menm, e maten midi swa l nan lari, li pa konn ak kiyès l ap kwaze ak kiyès li p ap kwaze. Ou wè sa m vle di w? Vire tounen l gen pwogram nan sid, nan lwès, nan nò. Kote l ap pase e devan bandi l ap pase. Ou konprann? E pi fò wout nou fè yo se de vye wout. Wa imajine w, lè yon nèg ap sot la pou pral jwe Lyankou. Hum! W ap fè Lyankou a dezè, twazè di maten. Se pa ti bagay piti non patwon. Men, fò m di, fò m di klè ansanm avèk entènot yo, fò m di klè ansanm avèk oditwa emisyon Exclusive Actu ke sa Ed Laza li menm l ap dekri pou nou la nan entrevi a, se yon bagay ki grav, medam e mesye. L'État n'est pas à la hauteur de gérer sa population. L'État n'est pas à la hauteur de gérer le peuple haïtien. Voire même sécuriser. Monchè, kot leta, kot leta pral gen posibilite pou l jere popilasyon, pou l pa jere pèp, monchè? Se ou menm ki pou jere tèt ou, monchè. Ban. Ban m di w, ou wè jan peyi sa ye la, pa gen moun k ap fè anyen pou ou. Se ou k pou konn kisa pou fè pou tèt ou. Se ou k pou konn kijan pou jere tèt ou pou pa tonbe nan yon seri de bagay. Se ou k pou konn kijan pou met tèt ou nan yon pozisyon pou pa mouri. Mwen, m p ap ba w manti. Aprè arestasyon yo fin ban mwen, aprè bal m fin pran, Didier mouri nan machin mwen, m p ap ba w manti. Si m pa mete m nan yon pozisyon, m p ap ba w manti, m ta pral, m ta mouri deja. Paske e se si m t ap mouri pou sa m pa konnen. Ou pa konprann? M pran pou egzanp, lè w arete w, lè w arete yon sitwayen tankou m avèk madanm mwen, pandan w poko gen okenn prèv, epi m anndan gadavi komisarya de Pòtoprens, epi ou menm ou moute nan envestigasyon, w al fè dosye pou mwen, epi w pa men dosye w al fè pou mwen an, pandan w wè telefòn mwen blanch, pa gen anyen, pa gen tit, pa gen dat non, epi w chwazi di Èdlaza se kidnapè a tout madanm li, Èdlaza se sesi a sesi, Èdlaza se se lòt bò, Èdlaza se enfraksyon kamyon, nèg ki konn vòlè kamyon, Èdlaza se sesi. Epi apre sa, ou pral lage m legalman pandan m pase devan dcpj, m pase devan jij. M panse yon moun ki pase devan dcpj, ki pase devan jij, m panse se yon moun ki, moun, lè moun sa lage, m panse se yon moun ki legal nòmal, sa vle di pa gen okenn prèv ke yo jwenn pa rapò avèk sa w t ap di yo. E se si nou fin lage m, non sèlman nou, m te gen yon gran vitara wouj grena 2008, nou kenbe lapolis. Men yo pa ban mwen l, sa se 1. E se si dezyèmman ankò, pandan nou fin lage m, nou lage m legal, nou pa menm soti yon nòt pou nou pwòpte kalandriye atis sa. Kounye a atis sa, lè l ap mache nan lari, li tou pè. Yon nòt de reparasyon alò. Li ka pase nan yon konnen l lage k pa t branche entènèt la, men ki te gentan konnen yo te di atis sa e kidnapè l ye. Li ka, si nèg la gen zam nan men l, li pa t ko moute sou entènèt, li ka annik ba w wi. Sa vle di, admettons ke si m pa t al fè, si m pa t pran madanm mwen, pitit mwen, m al abite Sendomeng, m al viv Boca Chica, fè 1 an, 6 mwa, ap viv yon fason pou m wè aprè yon tan, pou yon lòt tan, si kòmsi bagay yo ap plizoumwen frèt, ou pa panse m te ka mouri pou sa m pa konnen, aprè arestasyon? Men Ed Laza, ann avanse. Pou te fè 14 jou pompye a tout madanm mwen. Ok, ann avanse sou pwen sa tou Ed Laza. E gen dè enfòmasyon ki fè kwè ke nan peryòd arestasyon w lan, se te yon gwo chèf ki t al fè dè presyon pou yo te ka libere w. Se kisa? E daprè enfòmasyon ki bay, lè arestasyon w lan, lè yo te arete w la, te gen yon gwo chèf, te gen yon gwo chèf ki t al fè presyon nan komisarya de Pòtoprens pou yo te libere w. Men swivan enfòmasyon w lan, ou di m ou te pase devan dcpj tou. Pale avè nou, di nou, di nou, di nou de quoi il en est cette information. Ban m di w bagay, m pa gen okenn gwo chèf ki kòmsi te ka, kòmsi bon, kòmsi non, mwen m s on nèg, m p ap ba w manti, m pa nan politik pou m ta di m gen yon depite oubyen m gen yon senatè oubyen m gen yon prezidan. Dayè mwen menm m se sèl nèg ki pa konn mande moun. Ok. Ou wè sa m vle di w? Sa vle di m viv ak tanperaman m, m viv ak karaktè m, ou wè sa m vle di w? Sa vle di M ka fè yon echanj de sèvis a yon moun. Ou wè sa m vle di w? Men pou m konnen m p ap bay moun nan sa, moun nan pa gen yon bagay l ap jwenn nan mwen kòmsi pou m parèt pou m mande l konsa, pou m vin pou vin mete w nan yon pozisyon swa pou m pèdi respè oubyen pou w ap vin fè stil sou mwen, m pa fè jan de bagay sa yo. Ok. Ou wè sa m vle di w la? So sa vle di, e, sa m ka di, Bagay yo anpil wi jounalis, bagay yo anpil, bagay yo anpil paske. Lè w di bagay yo anpil, lè w di bagay yo anpil, fò ba nou ti kal, pale avè nou. Non, lè m ap pale w m ap di bagay yo anpil la, se kòmsi m santi ke pèt mèl sa yo y ap mete m ladann yo a, yo pa sanble m. Yo pa sanble m antanke atis k ap fè mizik lontan, k ap fè rabòday lontan, ke peyi a rekonèt lontan. M panse ke peyi a li lè li tan pou n aprann kale je nou, pou n aprann kale je nou, pou nou wè gon seri de jounalis k ap bay yon seri de nouvèl, k ap bagay. Paske nou menm tou, gen anpil moun la, nou menm tou, nou poko pran ladan nan bagay sa yo jodi a, men nou gen pou n pran ladan yon lè. Paske ann pran egzanp, yon lè w gen dwa pase Matisan, pandan w ap pase Matisan, yon vye pipi k kenbe w, ou raze w anba pou w pran yon fon pipi, epi yon move je wè w, epi pandan l wè w, epi l pa lòt di lòt bagay, o, apa misye nan gang kounye a, apa e la l ye. Mwen moun nan pap bezwen konnen si son, ou wè sa m vle di w la? Exactement, n avanse. Tèlman peyi a pèkmèl nèt. Men, ok, kounya la, e, asireman, Ed Laza gon mesaj, li gon pawòl ke l ap di ansanm avèk fanatik li yo, moun ki fè l konfyans, moun ki konn danse mizik li, moun ki ta renmen wè Ed Laza re-entegre l ankò nan endistri a, e pale ansanm avèk fanatik ou yo. Monchè, mwen menm, si m gon bagay m ap di fanatik yo, m konnen gen anpil moun ki kwè nan mwen e ki konn kiyès ki Ed Laza e ki konn kisa Ed Laza fè deja e ki konn kisa Ed Laza ye anndan peyi Dayiti, vi avèk twazyèm sikonskripsyon an. Paske, mwen menm m p ap ba w manti, o nivo sosyal, m se anbasadè twazyèm nan. Ok. Ok? Ok? So, sa vle di, ou ka pi fasil wè Ed Laza ap jwe anndan twazyèm nan ke l ap jwe deyò. Rezon. Ann pran egzanp, pandan te gen gè a, ok, m te di sa deja, m pa t la, m te al fè yon de twa tan Sendomeng, ok, kounye a m chwazi retounen lakay mwen, anndan Bisantnè, anndan Vilaj de Dye, m ap viv nòmal. Ou konprann sa m vle di w? Chak jou m wè Izo, atis Mafya Mòd lan, chak jou m wè yon seri de lòt moun. Ou wè sa m vle di w? Lè yo bezwen m tou, yo rele m tou, m al jwe. Menm jan, tankou yè swa, m al jwe nan Club 21. Ou konprann? Ok. Pou nèg Tibwa. Ou wè sa m vle di w? Club 21, Club 21, Matisan 21 alò? Matisan 21. Ok. Ou konprann? Paske ou konnen kounye a gen lapè, ou konprann sikilasyon an, ke l te nèg vilaj ou ka al nan Tibwa, ke l te nèg Tibwa ou ka vin nan vilaj, ke l te nèg Tibwa ou ka al Gran Ravin, ou ka al whatever, depi anndan twazyèm sikonskripsyon an, ou wè sa m vle di w? Epi avèk lapè a ki vin fèt la, ou konprann? Bagay. Sa vle di nan moman an mwen menm sa m ka di fanatik ki konnen m yo, still rete kwè nan mwen, still rete konnen ke Ed Laza s on animatè rabòday k ap fè mizik. Sa ka rive, jounen jodi a, vi avèk, m gentan konn sistèm peyi Dayiti a, vi avèk sa TT di, vi avèk sa Morvan di, e m pa pral lage kò m nan lari a paske men m toujou di moun sa. Si se pou m mouri pou sa m pa konnen, ke jodi a m kenbe zam kounya, ke jodi a m rele Izo m di l a ban m zam mwen, ke jodi a m rele Manno m di l ban m zam mwen, oubyen m rele, oubyen m pa konnen, oubyen ke jodi a si se leta k vle ban m zam paske m wè leta ap mete l nan yon pozisyon pou yo pyeje m, epi apre sa pou m ret yon kote pou kont mwen, apre sa si se yon 10 manch long y ap voye ban m oubyen yon 20 manch long petèt pou m lè yo bezwen yon bagay pou yo di Ed Laza al kraze tèl kote pou yo bagay pou fè l. Si e sa yo bezwen fè, di m, di m, di m pi byen. Men. Ed Laza, Ed Laza, Ed Laza. Pa di de bagay nou konnen ke ki pa sa pou nou mete nou nan pozisyon. Ed Laza ban m di w, ban m di w. Kraze karyè m konsa. Ed Laza ban m di w. E kiryozite, kiryozite jounalistik mwen e pèmèt mwen remake ke a de repriz la, ou pale de si yo vle pou w kenbe zam, ou menm ou pa gen pwoblèm. Ban m di w yon pawòl. La a gon lòt avanse ke w fè ansanm avèk mwen pou di m, y ap eseye estigmatize w, fè w pè avèk de dosye ke y ap mete sou do w pou fè w kache yon kote, aprè pou yo di w y ap voye zam ba w. E pou n a, e koute, non, talè, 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 w mèt rete, talè, kite m fin, kite m, talè, talè, kite m fin avanse ak kesyon an. Kite m fin avanse ak kesyon, kite m fin avanse. Kounya la menm, sa m ta vle poze kòm kesyon avèk Ed Laza, e ki menm di m li grandi o nivo de twazyèm sikonskripsyon an, ki konn reyalite geto a. Èske gen anpil nèg anndan geto a jounen jodi a ki rive bandi? Ok, donk èske. Ok, ekoute, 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 kite m avanse. Èske Ed Laza li menm li okouran gen de jèn gason ki t ap, paske dènyèman, dènyèman m t ap fè yon analiz tou atravè mon émission, gen de basketè, gen de foutbolè, gen de jèn ki gen de talan ekstrèmeman enòm ki pral transfòme an de chèf de gang, ki pral transfòme an de sòlda anndan katye popilè yo. Sa ki atire kiryozite m pou m poze w kesyon sa Ed Laza, se mande pou m mande w, èske ou wè, èske ou viv, èske ou konfime deja de potansyèl, de jèn gason ki chaje talan, ki devye atravè demach sa ke y ap fè, ou menm ou estime ke se devye ou bezwen devye w sou wout pa w la tou? Èske w viv sa? Èske w wè sa fèt deja? Sa fèt souvan. Bon, se ann di, sitou vye boujwazi yo, sitou vye boujwazi yo, boujwazi ki pa gen madanm yo Ayiti, ki pa gen pitit yo, ki, gade, e twalèt yo twalèt isi epi al manje lòt bò. Ou konprann? Jan de boujwazi sa yo, m p ap ba w manti, ann pran egzanp, mwen menm, mwen menm m gon seri de ti jèn mwen menm m konn lè m al nan seri de geto, pa sèlman an twazyèm sikonskripsyon an, m ap wè. Ti jèn sa yo, se la, gen de ladan yo m konnen, gen anpil ladan yo ki gen talan, non sèlman atistik, epi ki gen yon pakèt lòt bagay, gen de pwofesyonèl, pwofesyonèl, trè pwofesyonèl ki la, ki ladan yo. Men, moun sa yo, daprè ou menm, ou panse se yo ki gen volonte, yo di, ok, jodi a, bay, bon, apre tout karyè, m fin fè lekòl, apre tout bagay, m chwazi kenbe zam, m chwazi bagay. Ou pa panse ke se menm moun sa yo, se menm sektè prive a, ou konprann? Ou konprann? Ki pran moun sa yo, ki mete yo nan opozisyon pou yo vin, pou yo vin, pou yo fè yo sèvi de gang ame pou lè yo bezwen jere afè yo, pou lè yo bezwen kraze brize. Ay ban m di w, sa e peyi a y ap kraze menm. Ok. Donk sa, Ed Laza, m pa kache di w, mwen santi m kontan, paske m fè yon entèvyou avè w tou. Sèl sa m ap toujou di, eskize m, sèl sa m ap toujou di, kòm nan pozisyon m kapab di yo mete m jounen jodi a, avèk tout apwòch ke m fin fè pou m retire dè mit ke yo chwazi ap di ki pa sa nan tèt pèp la, m p ap ba w manti. E si yo ta mete yo nan pozisyon pou yo fè menm jan avèk dè jèn swadizan yo fè deja, M pap ba w manti, si yo kite se zam nan m pran, e pa ti malere yo m ap pran avè l non. Pase e pa ti malere yo ki pran m k ap mete m nan pozisyon sa. M ap vise l nan bouda sektè prive a. M ap vise l nan bouda gran boujwazi yo ki menm yo menm k ap bay zam nan. Ou konprann? M tou di yo sa. Paske etanke atis ki soti nan geto, ok, bon ok, poukisa Pou seri de atis ki soti, ok, valè atis ki soti nan zòn anlè a, k ap fonksyone avèk gwo gang nan zòn anlè a, k ap fonksyone, k al jwe pou yo, k ap ba yo sèvis tout bagay. Kòman fè yo pa janm pale de yo? Paske e milat yo ye, paske se anlè a yo soti, paske yo konnen lè yo bezwen yon 25, 50 goud, ou konprann, e anlè a y ap jwenn li, e di se dat. Sa vle di, se atis geto yo menm y ap chache pou yo detwi. Èske gen, èske Ed Laza antanke atis geto a, gen de milat, gen de gwo pèsonalite l konn remake tou k ap vin nan geto a, vin kot de chèf? Ou pa tande sa m di w? Pa gen atis anndan peyi Dayiti, whatever geto anndan peyi Dayiti a bezwen pou vin jwe pou li, pou l rele atis la pou atis la di non l p ap ka vini. Bon. Evidamman. Donk atis la ka toujou gen pwogram li pa rapò avèk jan l pale, li di a m gen tèl pwogram tèl dat ou te ou tcheke m nan yo ok, ba ok, wi tèl bagay. Men kòmsi pandan w pa gen anyen yon bagay epi yo rele w pou di non w p ap ka vini non. Paske ou menm w ap gentan panse premye bagay ou pral panse, e pa kòmsi yo pral fè w pè non. Ou konn ki premye bagay ou pral panse, ou pral panse a! Moun sa rele m nenpòt jan fò m ale paske si m pa ale, m gen tèl fanmi m tèl kote. Si atis sa se yon atis ki ret Kafou, l ap di lè m Kafou se Matisan pou m pase pou m al lavil. Si m gen tèl pwogram, si m tèl bagay, a nenpòt jan fò m al bay sèvis pou m jere pasaj mwen. E banm bon, Ed Laza tou, e banm poze w kesyon sa antanke atis tou, paske sa se yon kesyon ki gen rapò avèk konsyans, se yon kesyon ki pèsonèl, ki gen rapò avèk konsyans. Ou ka chwazi reponn antanke Ed Laza, ou ka chwazi tou reponn antanke atis tou. Ou ka chwazi reponn tou antanke yon senp sitwayen. E Ed Laza, èske atis yo, oubyen ou menm Ed Laza, lè kòmsi yon chèf nan geto a rele nou pou n vin jwe l ap peye nou, pandan n ap pran kòb sa a pou nou regle afè pèsonèl nou, pou n jere fanmi nou, pou n jere aktivite atistik nou, Èske nou pa di kèt mesye, lajan sa a se lajan kidnaping, lajan sa a se lajan yo pran sou pèp la, e olye m ta jwe pou lajan, mye vo m jwe pou gratis, mye vo m jwe gratis. Èske gen atis ki konn jwe gratis? Oubyen tou, èske atis yo, bagay yo tèlman pa bon pou yo, konjonkti ekonomik la tèlman pa ale a, pa a la pòte yo, yo jis reziyen yo, yo jwe paske fòk yo fè kòb? Ban m fè yon eklèsisman pou ou paske m gentan wè kote ou ye. Pa gon atis k ap vin jwe pou geto a. Pou l mande geto a pou l peye. Ok. Geto a li menm konnen atis la ap vin jwe pou li, se nòmal atis la sot deyò l ap vin jwe pou geto a, l riske vin li vin jwe. Chèf ki responsab geto sa ka chwazi ba atis la yon lòv o nivo ekonomik, mwayen ekonomik. Ou konprann? Vu avèk non atis la genyen, ou wè sa m vle di w, sa atis la fè menm jan tout pwomotè konn fè, sa ka rive pwomotè a li menm se planifye li planifye atis la, li di atis la, atis la di l tan, li planifye tan ansanm avè l. Men vu avèk atis la li menm li gentan konnen geto a, li bezwen pasaj, li bezwen jere fanmi l ki anndan peyi Dayiti, vu avèk gang ki pran, ki sanse ap, ki pran peyi a, ou wè sa m vle di w? Sa vle di, li pa pral mande chèf la la kòb, men chèf la li menm. Pa konsiderasyon l konn atis la ap vin jwe, li bay atis la yon lòv. E lè l bay atis la lòv la, ou panse atis la ka gen pou l di l non l p ap pran kòb sa? Ok. Ok. Met nan tèt ou, mete, ok, mete si w te nan plas la ou menm. E, bon, m pa pral mete tèt mwen nan plas la, erezman, m poko ladann, men m ap reflechi tou si toutfwa yo ta rele yon jounalis vin fè yon entèvyou. M ap reflechi. Ok, ok. Epi yo rele w vin fè yon entèvyou epi lè w fin ou fin fè entèvyou a, ok, yo konnen w peye yon moto, ou vin, ou desann, ou vini, bagay aprè, aprè, epi aprè entèvyou a, yo chwazi di ok, e atis la, e kenbe sa nan men w pou w ka fè wout la paske m konnen fò w peye moto, swa fè yon bagay, sou 10 bagay paske se yon bagay ou, se yon sèvis ou te vin ban m. Men si konsyans mwen, men si konsyans mwen di m pa pran kòb la, m di a, m pa bezwen l, pa enkyete w, sa va. Èske se yon pwoblèm li ye tou? Monchè, li pa yon pwoblèm non, men vu avèk ou menm, kòman m te kapab di sa, ou pa pral vle kòmsi, paske ban m di w, chèf ret chèf dans tous les pays du monde. Chèf la ba w sa, ou ka toujou ou menm, tankou pa egzanp, gen konn vin nan geto a, chèf la ba l on kòb. Kòmsi lè l fin, kòmsi chèf la ba l on lòv. Kòmsi on mwayen ekonomik, on lòv, kòmsi pou l jwe. Epi, li ba li l anvan l jwe, epi atis la li menm pandan l ap jwe, li chwazi pran kòb la l voye nan, li chwazi pran kòb la l voye nan foul la, paske l konnen gen dè e dè moun ki nan foul la la, ou konprann sa m vle di w, e ki nan nesesite, paske foul la se pèp ki fè l, se pèp twazyèm nan ki fè l, ou konprann, e sitou vi avèk moun yo ki te kite lakay yo, ki retounen lakay yo, vi avèk lapè a ki vin genyen an, sa vle di moun yo nan nesesite, epi atis la li menm chwazi fè yon challenge avèk kòb la, voye l nan foul la, ou konprann, pou tout moun patisipe, epi li pa chwazi bagay. Men, atis la pa pral janm oze pou l di chèf la non, l p ap pran l. Donk, Ed Lazarre. Li pa ba li, li pa pral mande chèf la. Ou konprann? Men chèf la tou, depi chèf la ba li, e nòmal pou l pran l. Ok. Ed Lazarre, aprè tout akizasyon sa yo, e aprè tout pale anpil ke ki gen sou rezo a, m ta renmen konnen ki Ed Lazarre k ap viv jodi a la? A ki santiman w ap viv? E kijan w santi w nan sosyete a kounya? Monchè, si w ta nan plas mwen, ou ta, ok, ou te ou rele Ed Laza, nan pozisyon w ap tande l nan lari a la, kijan w t ap santi w menm? Ou panse l t ap fè w byen? Bon, Ed Laza, ou konnen e mwen k ap mennen entèvyou a, m se jounalis, m pa gen dwa pou m reponn a kesyon. Ebyen ok, ban m tout dirèk avè w, sa vle di ban m di w, sa m vle fè w santi, m panse ke pou goumen m goumen pou m reyalize karyè m, pou m kòmanse karyè m e pou m met karyè m nan nivo ke l ye la, m panse ke fason y ap fè pou yo detwi l la pa t ap janm fè m byen, li pa t ap janm fè manman m byen, li pa t ap janm fè papa m byen, li pa t ap janm fè madanm mwen, pitit mwen, tout fanmi m an jeneral. E se si ke li pa t ap janm fè fanatik ki konnen m yo, ke m konn al jwe pou yo a byen. Ou konprann? So sa vle di, m panse ke se yon gagòt total kapital. Ok. E m panse ke li enpòtan pou yo voye je, pou leta, bon pou m pa di leta ayisyen paske pa gen leta nan peyi a. Men li enpòtan pou, m pa konnen, pou moun swadizan k ap dirije a oubyen m pa konnen, pou yo voye je sou 2 jounalis sa yo k ap detwi jèn peyi a, k ap detwi atis peyi a, k ap detwi yon seri de moun ki ka ede peyi a. Ok. Ou wè sa m vle di w? Wi m ka konprann yon nèg ou ka toujou gen yon emisyon, ok w ap fè yon emisyon, ok, ok emisyon lan ki baze sou tèl bagay, ok ou ka toujou gen de bòn enfòmasyon, vi avèk yon seri de bagay, ok ou di yon bagay. Men, lè w di l fò w konn sa w di a. Ou konprann? Fò sa w di a ou gen prèv de li. Fò sa w di a. Ou konn tèlman, ou wè tèlman moun yo kòmsi fè yon jan yo fè pou y ap kreye pèkmèl yo. Pou dat m ap travay, pou dat m ap goumen, pou dat m ap jwe pwogram. Bon, pa egzanp, m fè yon mizik ki rele Kote Plezi a ye m prale avèk yon DJ ki te rele Colmy. Mizik sa, nan yon jou l fè yon milyon view. Ok. Apre sa, m te vin fè remix la a Tony Mix, epi m te vin fè yon lòt remix ankò avèk Valmix la, e sa. Mizik sa kraze peyi a. M fè tout yon ane 2018 la ap jwe pwogram. Ou wè sa m vle di w? Kounye a la, jounen jodi a m ta vin gen yon ti monnen nan men m, yon ti pay shape, poutèt m fè yon ti videyo, ou konprann, m ap di men Ed Laza tonnè animatè peyi a, bagay sa yo, epi m lage l sou TikTok. Yo tèlman bezwen, Ayisyen tèlman renmen buzz, yo tèlman bezwen bagay, yo pran videyo a. Ap pibliye l, ap pataje l, ap di oh sa se kòb kidnaping, sa se kòb sesi, sa se kòb sela. Sa vle di e jodi a nou, sa vle di e jodi a nou chwazi mete m nan pozisyon pou n ap kòmsi etanke kidnapè. Bon, e Ed Laza m pa konnen èske w gon. Ayisyen, Ayisyen, ok, ok, ok. Poukisa, bon, gon seri de boujwa la ki chaje lajan, ki gen kay lajan. San kontwole kòb yo gen labank yo gen yon seri de bagay. Yo konn kote yo fè yo, poukisa yo pa di se kòb tèl sesi, se kòb tèl sela. Sa w konnen? Moun sa yo, e yo gentan konnen si yo al pale yon seri de bagay de yo, li p ap bon pou yo paske yo ka pran yo, yo mete yo nan ti soulye yo. Ou wè sa m vle di w? Lè yo bezwen yon 25, 50 goud yo tou, yo p ap jwenn li. Paske reyalite peyi a m plis wè kòmsi kounya la se nèg ki gen kòb la ki pwòp. Nèg ki gen kòb la te mèt tap fè zak sal e li k pwòp. Tankou Brex, tankou Brex te di nan mizik, e lè se pitit gran nèg la ki vòlè yo di se dezòd ki nan kò l, men lè se malere a yo di mare yo oubyen anba kòd. Wi, anba kòd. Egzakteman. E sa mwen ap fè nan peyi a. E bon, Ed Lazarre, fò m di w byen la a e nou gen yon tan k ap kouri. E pou m di w onètman mwen menm e pou m di avèk tout entènot yo, pou m di avèk tout moun k ap swiv emisyon Exclusive Actu, mwen te vrèman kontan pou m te fè entèvyou sa avèk Ed Laza, sitou pou Ed Laza te vin pote dè eklèsisman. E sa ki te plis atire atansyon m ki fè m t al chèche pou m fè entèvyou sa, fò m di nou sensèman, se paske mwen viv yon Ed Laza ki gen yon enèji nan kanaval avèk Team Madada. Mwen viv yon Ed Laza ki gen yon kapasite danimasyon enòm. E mwen te di bon, fò m ka chèche pale ansanm avèk atis la, e avan menm ke m fè entèvyou, e m fè yon entèvyou, e reyèlman ou pote anpil, anpil demanti nan antrevi a tou. E Ed Laza, èske w gen yon mo de la fen, èske w gen yon mo pou kapab adrese w dirèkteman ansanm avèk fanatik ou yo k ap swiv emisyon sila a? Ok e bon e mwen map toujou di sa map redil ankò fanatik ki konnenm yo pou sak pa konnenm yo moute sou youtube menm lèm konnen nou gon pakèt bagay sal pa rapò avèk sa yo di nou pral jwenn men al gad Ed Laza 2012 2013 2014 ou konprann moute sou tout sit entènèt la ekri Ed Laza Ed Laza ekri AIDE trè dinyon LAZA al gad Ed Laza depi 2010 2011 2012 2013 2014 2015 2016 2018 2019 2020 an epi nap fini pa konprann paske aprè 2020 m vin pa Ale gen pwogram, nou pap jwenn pwogram 2020. Nou ka jwenn pwogram 2020 wi, nap jwenn kèk ti pwogram Sendomeng. Pandan m Sendomeng, m al jwe sou swa, m jwe m jwe Boca Chica, paske Boca Chica m rete, epi m jwe Las Americas, m jwe anpil lòt Antiy. Ou konprann? M jwe San Diego, ou konprann? M jwe Puerto Plata, ou konprann? Punta Cana, vle di m fè anpil zòn nan Sendomeng. Gen kèk ti videyo kòmsi ti pwogram, klèb, bagay ou ka wè. Ou wè sa m vle di w? Ok. Sa vle di, sa vle di sa m ka di moun yo menn, e al konn kiyès ki Ed Lazarre, epi n ap wè ni TT, ni Morvan, se 2 moun pou n pran, pou n retire nan sosyete ayisyèn nan, paske moun, nèg sa yo, se detwi y ap detwi sosyete ayisyèn nan. Se pa konstwi y ap konstwi. Brèf, e mèsi anpil Ed Lazarre, m te kon. E avan menm pou m moutre yo kòmsi se pa mwen menm sèlman non, yo detwi plizyè jèn deja nan sans sa. Ok. Ok. Kounye a pou jounen jodi a, se sexy, apa de sexy kounye a la, bon m pa di se sexy anvan, mwen yo te gentan, yo te gentan, yo te gentan kòmanse fè chemen de destriksyon m nan deja. Ok. Ou konprann? Ok. Se paske yo wè tout sa yo fè, ou konprann, m toujou still djanm, paske yo konnen tou, on atis k ap fè tout bagay sa anndan yon peyi, pa ka pa gen moun dèyè l, pa ka pa gen moun ki anvi pale pou li. Ou wè sa m vle di w? Ok. Gen moun ki konnen l tou, ki konnen kisa l konn fè ak kisa l pa konn fè. Ok. Donk, mèsi anpil Ed Lazarre, m te kontan fè entèvyou ansanm avèk ou, se yon plezi. Enben, mèsi anpil, mèsi Radio Télé Éclair, mèsi jounalis. James Bertrand. Sèl sa m ap di, sèl sa m ap di yon dènye fwa anvan m ale, evite pale sa n pa konnen de yon moun. Paske, ou wè, yon moun ki chwazi, tankou Ed Lazarre, tout moun konn Ed Lazarre fè etid, etid primè li, Lekòl Nasyonal M. A. Néro, ki soti Katriyèm Avni. De Lekòl Nasyonal M. A. Néro, m fè etid segondè mwen nan Lise Tousen. E de Lise Tousen, m al aprann lekòl mizik, jwe enstriman. M al aprann mizik nan yon lekòl mizik ki Nemou Jan Batis. E se an sotan m nan lekòl mizik la, m chwazi pran mikwo avèk tout enstriman m pou m vin yon Ed Lazarre ki ap fè mizik, ki ap anime tout yon pèp nan peyi Dayiti. Donk, m espere, m espere repale ansanm avèk yon lòt fwa, Ed Lazarre. Sa nou pa konnen, pa pwononse de yon moun de sa nou pa. E menm lè n te konnen yon bagay de yon moun, nou pa ka ret konsa pou n ap pwononse, pou n ap di, pou n ap di yon seri de bagay. Ou konprann? Se sa m t ap di sèlman. Mèsi. Pa gen danje. Se te yon plezi, Ed Lazarre.